Ey! Se pa fòt mwen. Pa touche m! Se pa fòt mwen, cheri. Se pa fòt mwen. M just t ap pale avè yon moun, ou panse se moun bagay sa w panse, se pa sa l ye. E kò w te di m konsa, se yon videyo ou t ap gade, ou pa t ap pale ak moun. Ok, enben se sa. But, men e pa m ba w verite a. M just t ap pale avè yon moun, bagay. Pandan w ap di moun nan konsa. Ou t ap tcheke travay? Wi, m t ap tcheke. Pandan w t ap di moun nan konsa, o cheri fò m redidi pou m fè sa m konnen pou m antre w, ou di konsa o w t ap tcheke travay. Pale pa manyen m. Pa fatige w. Pale pa touche m. Ok, m pa, ok. Sa k pase a. Pale pa touche m. M panse l ka deranje w, but m ap try pou sa pa pase ankò. Ou p ap jwenn m ap pale nan telefòn ankò, ok? M ap try pou sa pa rive. Pale, kèt. M ap try pou sa pa rive. Pale pa touche m. Sa vle di m pa ka touche w? Non. Pa touche m. E pa madanm mwen ye? Madanm ou m ye, fanm ou t ap pale avè l la e li pou touche. Kòman travay ou ye? Ban m leve la m ba w la tande. Gade misye. Si m fè yon ti dezòd, si m ba w dezòd, ou wè m ba w dezòd, m ka wè l pa dezòd, ou ka wè l dezòd. Enben pa manyen m, please. Men ou ka padone m pou sa, paske m pa wè m fè yon bagay ki mal, ki deranje w twòp de pase, ou pa konprann? Ou p ap janm wè l non. Ou p ap janm wè l ni ou p ap janm konprann li. Se lè lepèp pran pale de mwen, y ap mete pou mwen lè a w a konprann. Ou p ap janm konprann paske se yon sankonsyans ou ye. Se yon sankonsyans ou ye, kote ou pral konprann. Poukisa ou gen ap fè tout joure sa? Poukisa nou oblije nan tout pale anpil tout joure sa yo? Pouki sa k fè w oblije fè m bagay ki pou fè m fache? W ap pran plezi w, w ap fè sa w vle, lè w vle, nan moman ke w vle, ou pa panse de mwen kounye a w ap. M pa janm fè sa. M pa janm fè sa. M pa janm fè sa m vle. M fè sa w di m fè. Paske se ou k mennen m la, e sa w di m fè a e li m fè. Antouka, pa gen pwoblèm. La vie dira le reste. Wi cheri. Tout bagay ou konnen tout bagay ranje deja. M p ap fè sa ankò, tout bagay ok. Enben ok, pa gen pwoblèm. M antre anndan tande. M antre. Se mwen ou te wè la, m antre.